kò w? An papa, m pa wè l. Li tonbe. Men ou te tonbe kriz. Non moumou, ou te. Antoulèka, ban m di w. Pòt la ou konnen gen ti defo a, w ouvè pòt la. M gon kote m pral la. M p ap soti ankò. Si w wè vwazin nan mande pou mwen, di m al regle yon bagay, tande. M pa nan vwazin ou an, tande papa. E si w vle ou granmoun. An kòmsi ta kòmsi ou te gen nèg. E sa l ye? Diskou tout malere. Bon. Epi sa m di w la mwen m fini, m di w e pa jan de kokorat tankou yo mwen bezwen. Ou tande sa m di w la? Ok, avan w ale, ban m di w yon ti pawòl. Yon ti jèn tankou w. On bon gongon ye, esplike m. Silvouplè, ou mèt tande m. M konnen ou pa anvi tande m. Tan m se lajan. Pou m tande w se kòb pou ta ban mwen. Ou pa menm gen kòb sou ou menm. Pandansetan m gentan gaspiye twòp tan avè w la. Ou pa fè remak sa? Ebyen oke, ban m 3 minit. Ou di yon pawòl la ki vrèman enpòtan. 1 minit. Ok. Yo vin ba nou men. Sa k pase? Oh, m pa konprann. M ba nou frè. Sa w bezwen? Kòman sa m bezwen an? Kòmsi ou pa konnen nan zòn sa kiyès ki dòd mirak la, yo pa di w jan m lèd la e konsa ke m lèd. M pa konnen kiyès ki dòd mirak la non. Ou pa pran sou biskèt menn. Ban m yon ti lè. Ban m yon ti lè. Kòman ban w yon ti lè a menm? Kaka m di misye pran. M pa konprann ou. Oh! Sa k pase w? Sa w ap fè la? Bon sa w ap fè la? M ap jwe avè w menn. Kanpe la, kanpe la. Se yon polisye m ye wi menn. Pran lou a, sa k pase w? Se yon polisye m ye wi menn. Gade blòd ou ye, ki kiyès blòd ou ye? Oh! Se li e pwoteje menn. Deplase, deplase. Sa k pase mesye? Tande misye menn, ou pa konn jwe menn. Deplase. Sa k pase misye la menn? Ou se yon polisye menn. Yo menn desann djòl zam ou non menn. E nou kaka mesye menn. M ap fè nou respekte moun. Yo, sa w ap fè la menn? M ap fè nou respekte moun nan zòn nan. Yo, banm zam nan non menn. Vin pran l non. Yo, mete tiye bal yo ladan menn. Vin pran l non. Yo, sa w ap fè la menn? Polis mwen ye menn, sèvi e pwoteje menn, banm zam nan non menn. Kaka misye fè la menn. Shit. M bezwen sèvis ou wi menn. Sa moun Baz, m mande madam nan pou m al lakay li, li di m non, li pap ka, m ka konprann li paske manman l te gen pwoblèm avè m vre, manman l pa t janm renmen m pou li. Men bro, m pa konnen menn, ou ka, m ap desann lakay ou a menn, m ap fè yon ti tan menn. Aprè sa m ap aranje m, ou konn kijan m fonksyone menn. Non monchè, fè m kay mwen prèske bout tou wi frè m. Ou wè peyi ap blo m la menn, m poko ka jwenn kòb pou m peye kay la non menn. E patnè m ou ye, sa pa t ap pwoblèm monchè pou w al lakay m ou fè valè tan w vle. Ou refize ede m menn. Tande byen. Sa w di a, li vrèman enpòtan. Men, yon ti jèn tankou m, èske ou panse kòmsi m t ap gentan travay nan yon maksimòm pou m gentan ofri w machin, ofri w pil lajan, pil bagay sa yo? Se, w ap toujou, sa w ap bezwen an, se nan men kòmsi yon moun ki dilè oswa yon vòlè, yon bagay konsa. Men yon. Minit ou an ekoule. Chache moun nan ran w pou renmen ok. Ebyen ok. Se madan vòlè n bezwen ye. Pa gen pwoblèm. Si m vle madanm mwen mache konsa, konnen se paske m santi l ap bon pou mwen. Tout sa k rive m ap reskonsab monchè. Ok baz, kòm ou di wè mwen menm, se lè sa m gen. Wè la, avantaj m gen, m pa janm pa gen yon chodyè jilèt bouyi k ap bouyi lakay la baz. Pou fè kisa? Wè nenpòt lè m ta bare madanm mwen k ap fè yon vye tenten, m ap tchèke ak li monchè, a jilèt. Ah bon? M pa t konn si, kisa w ye la? Bon, m pa nan plede anpil pale non baz. Kite m ale epi m pral regle sa m gen pou m regle epi n ap pale. E sa m te gen pou m di w, kite madanm ou ale. Al byen pase. Enben, lage. Ret nan toutouni w baz. Enben, e sa m bezwen, e sa k ap bon pou mwen. Oh, ah Mwen H wi brother. Ah monchè H. M pap janm refize w non frè m. Angaje, an, bro, m di w, pandan ke m te konnen w se frè m, ou se zanmi m, Epi pandan lanmou an gen nan pwoblèm nan, ou lage m pou kont mwen pa vre? M pa lage w apa m avè w, ou nèk rele m pa pull up sou ou. Pa gen pwoblèm bro, m te konn zanmi m, mèsi brother, m mèsi anpil paske m te rele w. Sa w fè la H pou ale menn. Mèsi anpil. H, H ui menn. Bèw. Gade misye k prale. Tonnè kraze m banana fò. Oh! Ebyen baz la bèl wi la 50 mil dola sa la. Konbyen kòb ti fanm nan te mande m ankò? E pa 8 mil dola? A pa anyen pou nou, mwen bon gen lajan. Oh! Madan patnè m. Sa k gen la? Bonswa, avanse, avanse. Men, tann m di w, ou pa gen je? Poukisa? Poukisa w mande m si m pa gen je a? Sa k nan tèt mwen e pa je l ye? Ah, non, wè, wè la, je w kale men ou pa gen je. Nan sitiyasyon ke m wè w ap viv la, ou pa gen zye menn, ou pa wè menn. M pa konprann. Vini pi byen. W ap di m nan ki sitiyasyon m ap viv. Ok, an bon kreyòl. Ou wè m ap kriye, ou wè m ap pase mizè. Sa te m di w, an bon kreyòl. Vye nèg sa te bay pou June nan, ou pral ba nan gou, pa bon pou ou men. Kòman sa? M pa konprann. Aka si gon bagay ou anvi di m vin dwat. Ah, yon vye nèg men li vle toutouni pou mache nan lari a men. Men te kwè se zanmi w li ye. Kòman l fè zanmi m? Konnen m konnen l. Kounye a pou jwenn mwayen pou w ap di m vye nèg sa li pa bon l sesi sela. Poukisa w vin di m sa w ap di m la? Kòmsi pa nèg sa pa sanble w? Yon fanm tankou w men, avè m pou w ye men. E jodi an ou wè nèg sa pa sanble m? Ah, avè m pou w ye monchè. Yon nèg konsa men. Kòman avè w pou m ye a? Wi monchè, jan nan sans mwen men, jan w renmen nan m konsa men. An tout sa m ap fè la m ap fouye tou, m di w konsa bagay ou poko gen laj pou w renmen w te gentan gen nèg. Bèl manman. Mennaj papa, mennaj. Oh manman, bon nou menm de nos jours kounya la epi pa gen mennaj ankò depi depi moun nan avè nou m tande marye nonm nou yo ye. Mwen mennaj mwen te ye. Mennaj ou te ye? Enben ok bèl manman. Kòm m gon bagay m pral regle la. Non, m ap vini pitit mwen. M gon bagay m pral regle la. Ou pa janm pa pran talè w ap vini w ap kriye yo bat ou. Non pa bezwen enkyete w sèt fwa si gade m ap pote bon nouvèl. Kèt, poko. Apa m sòti san telefòn? Non, fò m retounen. M ap retounen al dèyè telefòn nan. Ay, kote m prale a, m pa ka sòti san telefòn. Non, fò m tounen. Gade kòman yo touye ti gason an la mesye. Mwen m pa fèt nan vye zòn sa mwen menm. Bon, tankou ti mawozo sa, li panse m ta pral pran l mete l lakay la, pou l te tou konnen ke m nan gang tou, epi l t ap mache fè moun pou mwen? E pa sa non, m p ap rete la twòp. Ban m tou poulòp nan baz, pou jeneral la tou ban m pa m nan mwen menm pou m rele ti fanm nan la, e chòping ki pral fèt, epi pòdi l ye! Pou sèl sa m te ka di w, jis ban m chans sèlman pou m posede w nan vi m. E la tou m pral montre w ke Dye pa t merite w. Sa, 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 sa w oze ouvè bouch ou di la aka? Chans nan kisa? Kisa m pral, ki chans m pral ba ou a? Pou m posede w. Ou bliye sa w ye pou June? Ou bliye tout sa June genyen? Se ou l vin rakonte l? Li trete w tankou frè l? Ou bliye sa m ye pou li? E kisa w jwenn mwayen w vin di m la jodi a la? Te m di w. Ou wè la, se June ki zanmi m, m pa zanmi June. Ok? Aah gade nèg m fè konfyans wè on nèg m fè konfyans tout sa m genyen tout sa k pase nan relasyon m vin esplike l kounya e sa l vin fè gad kijan l ap trèt mwen l ap vèni m ba madanm mwen Bondye wè m gon bon madanm ki kwè nan mwen tonnè boule m tonnè kraze m wè ayisyen pa sipoze fè sa konfyans menm. Jis on bèl moun tankou w ou pa menm merite w. June vle w mache toutouni nan lari a, ou wè la, jan w ye la ou nan sans mwen. E m wè si m ta gen yon konsa, l ap fè m plezi anpil. Sa w ap di yo la pa gen sans. Tande m non cheri. Sa m pral tande w fè? Ou pa konnen m gen mennaj? Leve devan m nan ou gen men. E an? E sa w ap fè m? An? E sa w ap fè m? Lago papa! Lago papa! Lago papa!